Quand j'avais 1 an, j'ai parlé beaucoup de français et il n'y a personne qui était capable d'arrêter moi en français. Mais maintenant, il n'y a rien, rien, rien. Ouh, je ne peux pas jwenn yon moun ki peut m'arrêter de pas parler en français. Ouh. Ouh. Yon moun. Oh, oh. E ou m te bezwen la, e? Kòman? Ou te bezwen m nan? Ou pale fransè. Ki fransè ou pale? Ou pale fransè mwen menm? Oh, kòman ki ti radiyès sa timoun sa ap vin fè m la? M tèlman pale fransè, yo rele m ti fransè. M pa bezwen di w kiyès mwen. Alò, parèt mwen dò la. Yo, ou pale fransè? Wi. Tu parles français? Wi, je parle français. Oh, mezanmi. Menm vèb pale, ti pa ka konjige. Mwen menm ki pa ka konjige ti vèb pale a? Wi. Ah oh! Mwen pral moutre m konjige ti vèb pale. Wi. Vas-y. Ok. Je parle, tu parles, il parle, nous parle, vous parle, il parle. Wow. Oh oh. Kote sa m pa te ka jere? E ou menm? Konjige vèb janvye pou mwen. Je janvier. Oh oh. Il janvier. Vous janvier. Elle janvier. Nous janvier. Oh oh! Je parle français plus que vous. Non, pa vre. Je parle français plus que toi. Je parle français que vous. Non, c'est pas vrai. C'est pas vrai. Mais je parle français. Je parle français plus que de toi. Mais je parle français. Non, pa vre. Mais je parle français. Non, Mesye, pou zen sa fini, mesye, mesye, pou zen sa fini. Mais non. Mais moi, M ap ba nou kat mo. Je suis blindé. Ok. Konprann? Pou nou defini an fransè. Kat mo an fransè? Wi. Pa de pwoblèm. Vas-y, men mo yo, mesye. Wi. Ki mo? Konprann? E peche. Hein? Jape. Mais Le petit pic. Wa. Dictionnaire. Bon. Wi. Je choix. Peche. Eh. Diksyonè. Eh, men pa gen pwoblèm, chwazi lòt de yo. Pa gen pwoblèm. Wi. Peche. Peche. C'est une personne qui va dans la mer. Egzanp. Poisson. Et toi? C'est un chien qui jappe matin, midi et soir. Egzanp. Dans la cour. Ou menm granmoun? Non, m te kòmanse anvan, se li menm. Wi. Le petit pic, Externville. Le petit pic, on trouve ça dans la mer, il peut te donner sept rendez-vous par la mer, il entre sept puis le mer et il vire comme la cheveux le petit vermine. Dictionnaire. Dictionnaire, c'est une livre qui a quatre points. Le nord, le sud, l'est.